Kisa? Oh, se anfòm ou ye. Cheri, mezanmi, kòman w ye bebe? M anfòm wi. Sa k ap fèt la? Wè m ap vini la tou prese. Tèlman tèt mwen ti jan cho. Ou konnen m te pale w de bagay maryaj Sofia avèk Kenny. Mezanmi. Sa k gen w anlè konsa? Se bagay yo k ap toumante m konsa. Epi maryaj, y ap marye, sè. Non cheri, se ke Sofia al antre tèt li yon bon sèten de Kenny m t ap pale w la. Kenny pa moun non Fed. Wè, m pa, e sa k fè wè. Jèn fi nou toujou pase mal. Wè mwen menm, m ka konprann ou te sè m ou te konn ban m konsèy. Men pa panse ke tout konsèy ou te konn ban mwen yo, m te konn pran yo, se yo k fè moun mwen ye jodi a, non. Gen nan konsèy ou te konn ban mwen yo tou, m pa t konn pran yo sè m. M pa t konn pran yo. Men, ou genlè panse se nan menm tan nou ye la, ansyen tan. Lè mwen m avè w, panse se nan menm tan sa nou ye la. Se sa k fè w panse ke ou ka dirije Sofia, di l sa pou l fè, sa pou l pa fè. Non! Se pa tèlman sa, Fed. Ban m di w, pou yon kesyon denterè, fòk nou pwoteje sa paran nou te mouri kite pou nou, nou menm nou kontinye ap jere. Nou pa ka aksepte yon moun vin sòti de nulle part epi pou l vin bwote tout sa. Imajine w, paran nou mouri kite anpil byen pou nou. Mwen pran pati pa m, ou gen pati pa w. Èske pa m nan rete pou Sofia? Èske m ka aksepte yon nèg vini pou l bwote tout pou l ale? E kisa k di w li pa renmen l vre sè? Non, li pa renmen l Fed. Kòman w fè di l pa renmen l? Li ka byen renmen l, pa panse se byen yo. Se depi nou gen byen konsa nou toujou panse nèg la se byen l vin pran. Se pa sa. Nan men pitit nou. Se pa sa cheri. Kenny pa move moun non. Mwen panse ak sa. Mwen reve sa, mwen just deplase mwen sòti. Lè m rive, imajine w lè m rive kote a, moun nan annik di m. Yo di m monte sèkèy madoulè sou do mwen, amwe, amwe, woy, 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 woy. Woy, woy, woy. Amwe, amwe, woy. Woy, woy, woy. Yo di m monte sèkèy madoulè sou do mwen. Hey, papa nan syèl, nou di w lwa sou manman sou papa pa di. Ay fout. Yo al nan bitasyon pou bitasyon, m ap mande pasay, m ap mande ouvè wout, ouvè chemen. Pou wè sa k ap pase yo. Rele lwa yo pral fon seremoni, m pa konn si m a bon. Jete dlo, m rele lwa yo. Jete dlo, rele lwa yo pral fon seremoni, m pa konn si m a bon. Jete dlo, m rele lwa yo. Jete dlo, rele lwa yo pral fon seremoni, m pa konn si m a bon. Jete dlo, rele lwa yo. Woy, jete dlo, rele lwa yo pral fon seremoni, m pa konn si m a bon. Jete dlo, rele lwa yo. Jete dlo, rele lwa yo pral fon seremoni, m pa konn si m a bon. Jete dlo, rele lwa yo. Jete dlo, rele lwa. Mezanmi m pa ka jwenn rad, m pa wè rad m ta konn mete la non men. Sa m ta fè la, sa m ta fè la. Rete! Ki tanpèt ki pase isi a? Maya, m pa ka jwenn rad pou mete pou demen si Dye ve non. Kòm ou pa ka jwenn rad pou mete a, e tout sa yo, sa yo ye moso twal? Ah, sa yo pa bon, sa yo pa bon, epi tou, pi fò rad mwen yo m bay sèvant lan lave yo, li poko menm ban mwen yo. Antouka, Sofia, li 10 è di swa. Mwen gen dòmi, m pral dòmi. Demen maten w a fè sa. Alò ou menm tou degaje w pou w al dòmi. Ou seryez, Maya? Kòman si m seryez la? Si w ka fè tout tan w ap chache, pandansetan ke w gen ase rad pou mete, ou pa gen? Vin mete w la ede m chèche rad yo paske m pa ka rete konsa demen si Dye ve fiyansay lan Maya. Menm sandal m poko al achte non men. Ay. Wi, demen si Dye ve vrèman fiyansay men se pa nan maten w ap gen kont tan pou fè sa. Maya. Mwen fatige. Ah non, sa non. M pap tou degaye yo non. M vrèman dezole pou ou. Pouki kòman w dezole pou mwen an? Kòkòt, m di w non, ann al dòmi. Demen maten n ap fè sa. Ann ale! Ay, ok. Ede m ranje yo pou m ka dòmi. Pa konn si m a bon, jete dlo, rele lwa yo. Jete dlo, rele lwa yo. Pral fon seremoni, m pa konn si m a bon, jete dlo, rele lwa yo. Jete dlo, rele lwa yo. Pral fon seremoni, m pa konn si m a bon, jete dlo, rele lwa yo. Jete dlo, rele lwa yo. Pral fon seremoni, m pa konn si m a bon, jete dlo, rele lwa yo. Ay fout mwen! Ay fout mwen! Ay fout! Ay fout! Ay fout! Ay fout! Di m konsa, oh, apa m wè yon malè ki pandye sou tèt ou? M wè w gon pitit fi w ki yon nèg vin mande l maryaj la. Nèg la fè tankou l renmen l, nèg la pa renmen l vre se byen. Men nèg la, mwen te oblije paske dout lan twòp. Pa gen kesyon de oblije la. Gad jis kote w al rive nan. Dout la twòp e. Gad jis kote w al rive. Ou pa t bezwen rive jiske la sè m. Bagay sa pa bezwen rive jiske la non. Fè, sensèman, Kenny pa renmen Sofia. M pa wè sa pou m di w, m pa wè nan ki lang pou m di w ke bagay sa yo se nan tèt ou yo ye, se ou k ap envante yo. Kenny pa, Kenny ka byen renmen Sofia. M ap fè Sofia rele w, m ap fè w poze Sofia kesyon de Kenny. Epi lè l ap pale la, l ap pale w de Kenny, epi w ap wè reyalite a. W ap wè Sofia se yon timoun k ap fè foli pou Kenny. Kenny jis ap pwofite de lanmou Sofia gen pou li. Se tout. Antouka, sè m, sa w ap di a, m pa vrèman renmen l. Fòk ou ka konprann ke timoun nan se timoun li ye, si l gon mennaj se nòmal pou swiv pou wè. Ou pa ka kouri ap di ou al fè sòti, ganga ap toujou ap manje kòb ou paske w ap toujou panse ou kwè nan ganga plis ke Bondye. Poukisa w pa priye pou relasyon an? M ap priye tou men m te oblije fè sa paske m pa konprann, bagay yo parèt twò nwa pou mwen. Epi, Fe, m pral fè yon ti reflechi de sa w di m yo. M ap swiv Kenny an de prè e de lwen. Epi m ap ba w rezilta. Poukisa w pa t fè l avan olye w ap di sa, olye w ap met madichon sou tèt timoun yo? Antouka, m pa dakò avè w menm non. M pa dakò avè w nan sa. Ti gason w ka byen renmen tifi an, ou menm e ou k ap fè tèt cho, w ap di se e byen. De ki byen w ap pale la? De kwa Kenny w wè se yon blofè, magouyè. Fini. E vre, ou gen dwa wè vizaj li bay blofè epoutan l pa sa vre. Antouka, m p ap janm dakò avè w. Kite timoun yo fè vi yo. Kite yo fè vi yo, e sèl sa m te ka di w. Ebyen, kòm se gran sè w, se ti sè men m ap swiv konsèy ou yo, m ap just swiv Kenny. Epi aprè, si Kenny panse l ka vin manje kòb mwen yo, Kenny ap gen pwoblèm avè m. L ap gen pwoblèm avè m. E l ap jwenn avè m. Ou ka fè sa w vle, men ann atandan kite timoun yo jwi lanmou yo. Si demen si Dye vle l ta fè yon bagay, l ap jwenn ak fanmi an. E pa avè w non, l ap jwenn ak fanmi an. Men pou kounya kite moun yo jwi relasyon yo. Dakò, sista. Ah, ou sòti, w ap sòti. Ebyen, ann ale, ma chérie. M tèlman gon bagay m pral regle l yon kesyon de èske li sot fè banm pwoblèm chak sa m pral fè mwen rete kontwole. Fòk tann ou lontan wi men sak gen la. Bon, poze m te gen yon ti reta men pa anyen non menn. Ou kwè sa? Wi. Men sak pase ou pot bagay la mwen? Tout bagay kòrèk wi pou ou menn. Ah mwen m anfòm depi yè map tann ou la. Èske w jere bon machandiz menn? Oh ah monchè, ou konnen granmoun pa pale de fwa, aranje w. Èske w si ke se bon? Bon Yo pa banm fake non, pa banm fake non menn. Bon lò, bon lò m gen la. M pa pran nan fake non papa. Fò ta met yon ti bagay sou kòb la wi. Kòman m met yon ti bagay sou li? Bon ou te gentan banm yon pri kounya w ap di m met yon ti bagay sou li. Non non pa gen sa, pa gen sa, map tann ou lontan. An reta, reta, reta fò tann, fò met yon bagay sou li. Kijan fò. Pa gen sa monchè, mwen sa m te gentan di w avè l e avè l m vini. Depi yè n gen randevou Jeff ou bliye? M pa t ka vini menn. Ou ki enterese menn fè sa w ap fè a vit. Sa k pase kounya w ap monte machandiz lan sou mwen pa gen bagay sa fè monchè. Non m ap tann ou lontan fò konnen w bon bagay ki la. Menm si l bon. Bon bagay. Ou pa ka monte sou sa, sa m te gentan di w la avè l m vini. M konnen, m konn bagay yo wi men aranje w. Fon demi tou, aranje w fon met sou beton bagay. Non monchè pa gen sa pyès monchè. Ou te gentan pale avè m. Sa m te gentan di m ap vin avè l avè l m vini baz. Enben, fò ta jere m wi baz. A pa m ap jere w, sa m ap ba w la li m ka ba w. Ou kwè sa? Èske machandiz lan bon frè? Oh a monchè, la ou pa wè kote w ye la? E la w ye monchè, bon bagay ou konn kote w vini. Antouka si machandiz lan pa bon, ban mwen, ban mwen. Gade pou wè. Bon bagay. Si machandiz lan pa bon papa, m pap, m pap. Okipe w, okipe w, jere, jere. Non monchè, ou konnen nèg serye. Ah wè, ah wè, ah wè. Serye baz. Non si l pa bon, si w fè kliyan w ap bay. M ap jere w, m ap jere w. Nan semèn nan, ou mèt pase kote m. M ap met yon bagay nan men w. Ok. Yes. Saj wi. Pa pale koze nou non. Ou konn bagay yo. Nou fin pale. Saj. M di w non, m pap manyen rad yo. Antouka, ann degaje nou pou n fon dòmi an dyapazon aswè a, ok? Pase mwen m gen dòmi. Mwen gen dòmi, an nou dòmi, leve, avanse yo. Tout bagay ou enposib, vin met tèt ou la, ou fatige twòp. W ap epuize, Kenya ap wè ti figi w fini, l pa ka enterese avè w ankò. Oh! Ki koze koze sòti la? Oh! Mwen depi figi w fen ou blaze wi. Mwen pa gen dòmi, ou mèt dòmi. Pa dòmi konsa. Mwen menm. M ap dòmi konsa. M pa ou menm k ap plede dòmi avè pil mekòp. Oh men sa w deside fè. Al benyen, al benyen, ok ale. Bòn nwi Sofia. Bye. Ou pa renmen m ankò? Ou konnen m p ap janm pa renmen w. Dakò boo, dakò. Oh! Waw! Ou vrèman bèl chérie. Merci baby. On dirait un ange. Thank you. Oh, Maya, ça va? Bien, merci. Ça va? Allez. Bon, pa gen manti nan sa menm non. On dirait se mwen ki gen pi bèl fanm nan mond lan. Eh! Atansyon King. Ou konnen Brian sou beton. Pa di sa. Eh, ah, pa, atansyon. Brian, pa vin sou teren sa non. Pa vin sou teren sa. Eh, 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 oh. Nou bliye m la mwen menm ki pa gen fanm bò. Ah. Antouka, cheri ou super magnifique. Kite m al avè w nou Tati. Ban m di w, Naïka, alò, depi maten ou wè m leve m sou mouvman pou m al nan fiyansay la, pa vre? Ou konnen pou w prepare w. Kounye a w di pou m ale ak bon an zorat la pou w ale? M ap gentan prepare m. An pou m al chita pou m tann ou lè fiyansay la fini epi m ap al m ap di tout moun bonswa. Epi tout bagay.